C. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w gade ti videyo sa, si se nan maten, bonjou pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fan, jodi a mwen tounen back avèk yon new videyo pou ou. So, timoun, avan m kòmanse videyo a, ban m fè yon ti chita pou m di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w mèsi. Epi, welcome sou chanèl lan. Enjoy of Fafane, se enjoy ou vin enjoy. So, timoun, videyo jodi a, m p ap pale twòp pou videyo a pa twò long. Se yon ti challenge. Challenge sa se yon challenge mwen gentan wè ki ap move. Ok, se mwen ki chwazi challenge lan, but m pa konn ki madichon ki te pran m. Pa konn si m konn bat manman m timoun. Ban m eksplike nou kisa challenge lan ye. So, se yon bann ti papye Bestie ekri ladan yo. So, wa, nenpòt sa, nenpòt ti papye m ouvè, nenpòt sa l ekri an timoun, sa l ekri an m ap jis fè l, ok, pou m fè l Jezi. Ooh, so m ap tresayi because m konnen manzè mechant anpil, m pa konn sa l ekri timoun. Depi avanyè li ekri yo ban mwen, m potko gen tan pou m fè videyo a, li la, oh, ou poko fè videyo a, ou poko fè videyo a timoun. Ann al gade, mwen gentan pran yon ti papye, se premye fwa m ap ouvè, m poko konn kisa ki ladan yo. Ok timoun, ban m ouvè premye papye a pou mwen gade kisa k ladan l, Jezi. Ooh, manzè son, manzè menn, manzè gon jan l ye menn. Ooh, kri, mon kri, bwè yon ze kri. Li konnen m pa renmen ze. Li konnen m pa renmen ze wi timoun. Ban m try. Timoun, li konnen m p ap kapab wi avè bagay ze kri l la. So timoun, men ze a, m pa t gen anyen kote m nan, so m pa t konn sa k nan papye yo pou m te met anyen kote m. Ok timoun, sa se ze an mwen kase men li nan bòl la, m pa konn si m ap ka bwè l. Li ankò, Jezi. Bwè l. Talè, ban m etire je m nan. Li va fè koken avè m wi. Li va di m koken. Ok. Oh Jezi, Papa Letènèl. Ouf, Jezi, ede m priye timoun. M bwè yon ze kri. Ok. M bwè yon ze kri, tande timoun. Ouf. Lòt ankò. Ala nan gòj mwen. Prije yon sitwon an kè nan bouch. Li di an kè, Jezi. On sitwon an kè, timoun. Ret la, m ap vini. Timoun, bagay la nan gòj mwen la, li pa desann non. Sitwon an kè. No, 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 no way. Alelouya. Ouh. Lè w gen madichon. Si w gen madichon, al mande Bestie challenge pou fè. M sou de timoun. Sitwon an pa bon, ze a pa bon. Timoun, m ap tou fè yon pen a ze nan vant mwen la. Sa ye la, Jezi. Di fan YouTube yo jan ke w renmen yo. Pale sa di, di fan YouTube yo jan ke w renmen yo. Tout abòne nou yo, tout zanmi m yo, tout fanmi m yo, tout cheri m yo, Fafane renmen nou anpil. Anpil, mwen gen yon love pou nou. Love sa timoun enkonparab. Love sa timoun gen yon ti seriz sou tèt li, ok? Ok. Se yon love avèk whip cream epi seriz sou tèt li. Se love sa m gen pou nou. Mwen renmen nou anpil, renmen. Timoun se tout bon, se pa challenge la, mwen renmen nou anpil. ok? Mwen renmen nou anpil pou jan nou sipòte m. Anfen, mwen renmen nou anpil timoun. Kontinye abòne a chanèl la, please. And thank you. Ouh, pita tout se te konsa, tout se te konsa, Jezi. M sou 3 la. Manje yon kiyè sèl. Adje! Jezi o. M pral chèche kiyè a, timoun. Ret tann mwen la. Timoun, mwen pran sèl la. M pa di nou, manzè son pen a ze, yon sandwich la. Son pen a ze l ap ban m fè nan vant mwen. Paske m gentan bwè ze a, m manje sitwon an, ok. So, men sèl la. M al pran kiyè, m al pran sèl la byen detèmine. M bliye ki. Timoun, m pap ka plen lè non paske m fè tansyon. M fè tansyon. M te tou mache a dlo m tou. Woy, woy, tèt mwen gwo. Mèsi, mèsi anpil. Let me see this one. Sa di konsa. Sa di konsa. Joure manman Michelle devan kamera byen fò. Cheri doudou Michelle ap dòmi m vrèman dezole. Timoun, ou tande sa se grand sè m wi. Grand sè m pou m joure l devan kamera. M vrèman dezole l ap dòmi. Wè ki lè li la? Ban m wè ki lè li. Nan moman m ap rekòde videyo a la li 9 è 15. 9 è 15, m pa konn si nou ka wè. So Michelle ap dòmi. Bon, bon, ban m rele l. Ban m rele manzè. M te sipoze rele l wi pandan m ap fè videyo a. Li pa gentan dòmi. Ok. Sa di. Pou m joure manman Michelle devan kamera a. Pou m joure manman Michelle devan kamera a. Wi. Oh, pou moun yo tande aksyon ou mande pou m fè. Ou pa fouti serye. Michelle ap dòmi. Non, fò l ta la pou l tande monchè. M gon moun k ap rele m, ban m lòt ale. Si m konnen, m pa janm rele l. Kounye a di m konsa, Michelle pa benyen la e devan kamera pou m di l, ou t ap ri m. Rele 3 kout anmwey byen fò, oh Bondye. Anmwey! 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 3 kout anmwey. Adios. Sa pase. Sa di la, videyo a gentan a 7 minit, timoun. Manje yon grenn piman pike Letènèl, timoun, ze a poko janm fin fèt. M kite sa an dènye. Ze k ap fèt, timoun. Li ban m tout meni ze a. Pou fè ze fri a. Talè l pral di m li l tou. M kite sa pou dènye. Retire mekòp ou devan kamera tout perik. Kon lè avan dènye perik m pral. Sa avan dènye. Ti fi sa panse kòm te ka konnen pral perik. Rele konpè m devan kamera di l nou tounen. Gèt marenn ou. E pa nou nou joure a. E pa nou joure non timoun. Manzè. Bwè yon boutèy dlo san kanpe. Lè l di san kanpe a, pou m chita, m pa konprann. Bwè yon boutèy dlo san kanpe. Ok, m te tou gen yon boutèy dlo kote m. Yon ti tak m te bwè ladan l. Bon, timoun, yon boutèy dlo m bwè san kanpe. Sa pase. Next. Manzè gon jan l ye wi men. Men l di m bwè lwil. M pa di w e ze a. Bwè yon kiyè lwil. Timoun nou pa kwè. Sa fè m pa montre nou. Li tankou sa te di bwè yon boutèy dlo san kanpe. Ok, aprè sa m ap fè foto tout pou m montre nou. Bwè yon kiyè lwil timoun. Yon kiyè lwil. Ok. M pral chèche lwil la. This is the lwil. This is the lwil. This is the kiyè. Kiyè a gen sèl. Fò mwen sèl. Yon kiyè lwil san kanpe timoun. Kiyè lwil ye. Pou valè fat m gen nan kò m la, manzè ap ban m al bwè lwil. Wè li timoun. Yon kiyè lwil. Ouh. Never again. Never again, never. Ok, timoun, m te gentan fin ak sa, m rete youn. Oh, oh, m gen de m te skip. M ap fè yo, wi. Sèl sa m te jwe la m pa fè. Afè la vin di m rele parenn li pou di pou m di tounen an. Videyo a gentan a 10 minit timoun. Ok. Eksprime w jan w renmen konpè w. Jan l gen nan devan m la. Paske l pa wè konpè. Eksprime jan w renmen konpè w. Oh konpè w devan kamera. So li di konpè w, eksprime jan w renmen konpè w, sa vle di m ap, oh ok. Konpè m, konpè m ki vle di mari l, paske li di konpè w, paske mari l la se konpè m. Konpè cheri, ou konnen ke kòmè w renmen w anpil, anpil, anpil. Kòmè w gen lanmou ke se pa tout moun ki genyen, se yon lanmou ki sen, yon lanmou ki sot nan syèl. You know what I'm saying? I love you, konpè, I love you. Mwah. Kisa sa te di ankò, timoun? Li te di konsa manje yon piman, yon grenn piman pike timoun. So, m p ap ba nou manti timoun, m pa gen piman nan frijidè a. Ze a ap fèt san piman. Ok timoun, sa manzè te di konsa pou mwen retire mekòp mwen avèk perik mwen devan kamera. So video a gentan anpil, m pa gen bagay pou remove mekòp bagay sa yo la. So fò m ta al nan douch lan pou m al lave figi m pou mwen retounen. So piske video a gentan vrèman long, m ap jis retire perik lan. So avan m ale, m ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl lan. Pa bliye kontinye abòne a chanèl lan, like ti videyo sa, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage, pou yo vin jwenn nou dirèkteman. Se te zanmi w Fafa, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Bye!